Hey coucou les amis, mwen pral montre nou nan videyo sa kijan nan entèval tan ke m lave cheve m, kijan mwen re-idrate yo san mwen pa fè anpil travay nan cheve a vrèman. Jan nou wè a, cheve a te trese, mwen pral re-idrate l e retrese l ankò. Mwen pap separe l, mwen pap fè anyen. M ap pran menm très yo, detrese yo, idrate yo, mete sa m ap fè a, fè sa m ap fè a, epi retrese l ankò, epi fini. M pran youn nan très cheve yo, mwen detrese l. Wè, m ap fè l très pa très. M pap detrese tout tèt mwen yon sèl kou, m ap fè l très pa très. Premye très la, mwen detrese l. Aprè sa, mwen pase dwèt mwen ladan li pou m retire ne yo. M toujou kòmanse avèk dwèt mwen. Answit, sa mwen fè, mwen spray yon ti dlo ladan l tou piti. Boutèl spray m pa janm kite l atè. Aprè sa, m ap sèvi avèk African Shea Butter. Se youn nan pi bon alimantasyon ki genyen sou latè a pou idrate cheve w, mete imidite nan cheve w. Mwen aplike l nan tout kò cheve a nèt, epi answit, mwen ap trese cheve a oubyen kòde cheve a. Ou fè sa w vle, sa w pi renmen, trese, kòde, whatever. Men menm m ap fè l de dwèt pou mwen ka ale pi rapid paske cheve a anpil. M pa vle fè twòp, twòp, twòp tan. Epi lè m rive nan pwent anba a, m pa fin trese rive jis anba. Ou pa vle sa. Lè w ap trese, w ap kòde cheve w, pa fin kòde pwent yo. Jis woule pwent yo nan dwèt ou. Ok, fè l fè yon ti boul. Epi ki byen senp, ou kontinye pwosesis la nan tout rès cheve a. Ou fè l très pa très, ou pa nan retrase, ou kontinye sou menm tras la, epi ou rekòmanse, ou mete yon ti dlo, epi ou mete pwodui w ap itilize pou idratasyon an, epi ou retrese l ankò. Epi konsa ou la pou lè ou bezwen lave cheve w ankò, oubyen si w poko ap lave cheve w ankò, yon 2 semèn pase sou li, ou refè menm bagay la ankò, epi ou lave cheve w. Ou gen dwa ale yon mwa ak cheve w san lave. Men m pa di nou pou n al pase yon mwa ak cheve nou san lave non, men si sa ta rive, ou pa gen tan nan mwa pou lave cheve a, tanzantan fò w vini pou ba l yon ti idratasyon ankò. Sitou lè w gen perik menm w ap mete, gade pi bon nèt, ou annik idrate yo, epi ou tache cheve a, epi ou foure perik ou, epi w ap pran swen cheve w anba perik ou.